Zen. Gade tito ou sa sou ekran Gen yon evenman ki pase Ou son jeyen da pale de kestyon kolonel A yon lot neg ki te anonsi program Ke yon pral fèk ay General Bogi Ki son chef gang izo plase nan titan Bon, l'assemblé neg yo te toujou sou program yo Se pi javon di pou gadan te realize, bon, bakon, sepandan, sa fe kek tan mte di nou, se lam ban informasyon, se pa kom si sensasyon, foli pale, voye monte, se pa sa realite an ye. Mwen perdi tan, pa fwa mperdi niwit pou mka cheshe informasyon pou bon nou. Awek an pil riske sa gen la dan, men se pou biye nou ap pale nou. Depi lè, nèk yo pran ma lèng nan kabare, mwen, mwen sinyale sa isi ya. Dep, dep, depi avan ma lèng, nèk yo desen yo al frape nan si mounè. Mwen vinisi ya mdi peyi ya. Men sa ka prepare la sou sou smat la, sou kabare. Asè nèk yo gen intansyon pou yo gen pran si mounè, paske sa krive. Te gen yon kontak nèk yo fe. Gon chev gen si mounè ki gen alians. ki gen kontak konseri de Jamaikèn, e se la negyo fe dil kokain, yo fe dil zam sou lan mer. E ba ba ekouni anon. Depi menm kote m gen informasyon an, mwen partaje lak la polis, mwen partaje lisi an nan emisyon tout peyi an. Pagan ken avansi te fet sou sa. Ou kontre, ou lye yo tak le negyo, negyo vin pren dimensyon pito, aloske nan epok sa, negyo pot ko vreman alye izo nan nivou sa. Yo kite nan yo grandi la De si mounè Nan yo koman sa pran Possesyon sou ma leg Sou kabare Koun ya Izo vin fe alians ak Jeff Ki se chev gang nan kanavan Sa fe kelke tam di nou Izo Pa preske nan kidnaping anko Misyon ki te zo Za fe kidnaping nan menman nou Se man, men, menm jan, ti la pli Ti la pli pa je yo ki kidnaping C'est bougoy, c'est qui qui gère le kidnapping, mais il ne pas de l'appli. Ou pas de code bâtis, non? Tu son boss li, bah. Là, j'ai l'autre bagage administration. Vous comprenez ça? Son pays difficile. Mais, chef kidnapping, non, c'est Bougoy, c'est qui Eh bien, écoutez, eh bien, ça fait quelques temps dis-nous. Monsieur pas géré le dossier kidnapping encore. C'est man no traiter le dossier ça, monsieur, c'est sous Mais à M. Kounia ses affaires cocaïne, il a drogue, M. a Kounia, M. Arrangé, il a plusieurs chaloupes dans le Non seulement ils ont volé des sur la mer, il détourné l'autre chaloupes et vous ont utilisé, ils ont transformé le chaloupée par le même façon pour si la police attaque ou n'y a pas Dans la bataille qui a la FITO, avec gros négui en bas, le beau sang, etc., l'autre gros chabrak yo. Ebe, bay sa, te vi don ti kras melange. E la sosyete, e Jezoukri frape, yo, Jezoukri frape. Ebe, ta sambli yer, nek yo te nan voyaj sou la mèr. Gen ek ki di son atak yo ta pral fè, gen ek ki di gen bal ki ta ptire, bon nou pa gen tout detay sa. L'esensyel, goun bagay ki pase sou la mèr. Gon informasyon ki fè komprenn ke, chaloup nè gyo te sou li a bo alouan ou pa metrize l biye. Ta semblè ke, choufe ki abitye menen chaloup sa, li gen yon sot de, eske m de ka di kod? Pou choufe a menm pou l rekonet li, semblè nè gyo pa ka jwen kod sa, nan frapè de devan, dash lap frapè bagay, nan frapè, Et puis c'est KDO, regardez où est kadeo, kadeo, du feu comment commence prend Ça, c'est une première version. Deuxième version, tu as un coup de balle qui t'a tiré Zone la fito. Et dans un coup de balle qui t'a tiré, tu as un cartouche qui est allé éclater moteur sous la mer. Et puis sortant de là, c'est du feu qui prend. Information, me vais la société, tu as une idée de rien par rapport à des gars qui vivaient. Mais il y un intéressé. Ti tou ap gade sou ekran la, Mishè se youn nanèk ki boule yo. Yo rele Mishè Samiboy, Mishè se solda izo 5 seconde, selon informasyon ki partajè an dan. Mishè se bon solda 5 seconde, Mishè se youn nanèk ki boule yo. E swal gade Mishè nan boule yo, wè Mishè nouè, men sof ke tout pol ap dekale. Men lò wè Mishè Grimel ba sa, en eh, ap douko, ba en boblem. Yo di Mishè rele Samiboy, Mishè youn nan solda izo yo, se youn nanèk ki boule. Pendè nanèk yo ap boule,

Wè, belbos di neg yo, <laughs> e la bonerete, <laughs> depou wè n'perenvan ap mori. <laughs> nè, m'ponse, wè n'pou mwen men, mwen ponse neg sa yo, eh? mwen ponse neg sa yo, neg takou uh, uh, Sami Boy, ou dimle si Boy, Sami Boy yo re le neg la monshe. Mwen m'ponse neg sa yo, pat kon goulan mo, mwen m'ponse yo pat kon goulan mo, e ben, mwen bon mbou gade mwen, belbos la, wè mwen wap wese zam belbos, mwen wè neg, eh, neg, e batibag wawat. Par ekzan wè la, se pat men sami boy ou bè sim boy ou bè sim boy ou, ou sami boy, se pat men misye ki la. Se po a, so ap imaj wè gade la. Sa se bel boss ki la a. A pa nan wè met ki teks nan zon. Men eh, misye gen ki teks nan zon gni wè, en eh, bel boss. Men mi zon wè met misye mette bay nan zon gni wè. <laughs> bay tèt <te> chaje, <laughs> nen wè gen lè pa fin semptou, nen wè gen lè doup sim nan, nan, nan ghetou. Atende bien, sa se zan bel boss ki la a ki pointe. Dok misye negatman de misye men l'hôpital, ki l'hôpital ? On a eu kidnapper le médecin, et pas à parler de docteur qui a eu kidnappé. L'hôpital Saint-Luc menace tout travail net pour libérer un médecin qui a eu kidnappé. kidnapper. Et pas tout signaler pour tout docteur dans Port-au-Prince, il faut être vigilant sur une période. Zahou. Et On a souvent kidnappé le docteur pour faire payer l'argent, mais pour le faire, il prendre soin malade pour le faire. Tendez bien, samedi, pour tout médecin qui a eu à vigilant parce que un pile médecin n'a y a planifié pour kidnapper pour caler baion série de malades soins dans ghetto à pour yo qui prend balle et cetera au nèg ça yo pas gank l'hôpital qui le prendre au vrai te gagne démarche pour l'hôpital tabac qui tabac <coughs> ah ben eh ben gardez pour ou après pat même monsieur cette vidéo a cruel n'pas partager yo t'a bloqué le rapide mais gardez bien après c'est pas mais monsieur qui décaler toute sa. Ha di se po misye, we, we kote bayi, ti bayi, sa man son kap, ban nan chèz, se pil pat, kom si po an menm kap depluche kon sa. Ouè se po at soti la. Se misye se, se, se sami. Eh, se misye ki la. Sim boy. Sa le di ke, eee, tan de bien, mwen panse nek se bat kondou la, mwen ne mdegyo fem sezi mwen ekot nek yo. Ki l'obital? <laughs> Nezabida! Nezabida! Bon, man man bos, la, vestio, Ma moui belbos! Benè l'habitant! Uh... Ma moui! <laughs> Ma moui! Ma moui belbos! <laughs> Ma moui! Ou kom tout puissant, ou a wa oua sou ter, nan patou prens nan peyi da iti, mwen mpase ou pat kran nen doule, menè ne yo fèm sezi, menè yo kont doule, msye di belbos menè l'hopital, la moui, belbos klasè nan minotri, menè yo frapè l'otbo wap, Donk wala se misye, donk se si, patme negwe dekalinet la. Donk negwe ki tou de vambel bos la, se ekzatman se misye ki youn nan solda yi zo ki tre konu. Ki, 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 ki tre konu. Sa yade diyo ke neg sa yo, oh l'eternel, pou ki sa... Bon misye toujou sou lan mer. Ou sa yi solda ou sa arrive? Men janm di nou an, ti sa nou wè nan videyo ali pwis ke sa selon informasyon kem genye. Da yon -e, gen fom la dal, gen yon mwen de fom ki, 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 ki peri tou. Pase yo tasemble gen neg kiriten nan dlo a E nap mande la marina isyen E moun ki jere kestyon lan me a Bo si yo ka apointe E fawot a cheke tou Pase yo tasemble gen neg kiriten nan dlo to Pase yo informasyon ke nou jwenn Non solman neg sa yo Ke ouwe nan video a Men tasemble gen lot neg kiriten ba dlo Gen lot moun nan kwa ki yi viktim nan ka Gen el plus ke sa nan ap gade nan video a E liten el frape yo